Lapolis osi pa t rete bra kwaze, li te travay, e se konsa li te pwosede a plizyè arestasyon. E pami yo, sa ki moun plis pale de yo, se Arnel Bélizaire, e avèk 7 lòt moun ki te akonpanye li, don yon gran frè li, ki se Clermont Bélizaire, 52 zan daj, kote yo ta pral arete yo an posesyon anpil zam, 9 an tou, 4 fizi daso e 5 pistolè, e plizyè lòt materyèl ke laprès gen enfòmasyon an deja, menm si nou menm n ap bay tèt nou leswen pou nou prezante materyèl sa yo a laprès. Genyen nan Senmak tou, lapolis rive arete 2 jèn, se Lama Dickinson epi Lama Lorvens, respektivman 22 zan e 19 an daj, pou enplikasyon prezime yo nan moun yo te tiye, ke nou t ap gade sou rezo sosyo yo, yo t ap pran plezi ap rache avèk manchèt. E donk lapolis rive mete men nan 2 nan yo, e yo kondui yo pa devan direksyon santral polis jidisyè k ap genyen pou apwofondi ankèt sa a e rive mete men sou tout moun ki gen pou wè dirèkteman oubyen endirèkteman nan krim odye sa a. Nan Miragwàn tou genyen Aklich Gérard, 52 zan, e Exil Andrelon, 32 zan, ke lapolis rive arete pou trafik ilisit de la dwòg. E lòt ka ke lapolis rive travay sou li, se yon chèf gang nan Jakmèl, ke moun Sidès konnen byen, se Emmanuel Louis, alyas Fortima, ki konn ap teworize popilasyon an e ke lapolis nan Sidès rive mete men sou misye nan lannwit premye pou rive 2 desanm. E kounye a la, se vre ke li nan yon sant ospitalye e l ap pran swen ke ka l nesesite ann atandan ke lapolis achemine l pa devan otorite jidisyè yo pou yo kapab dire le dwa. Se ansanm doperasyon sa yo ke lapolis mennen, se ansanm darestasyon sa yo ke l rive fè pandan wikenn sa a. E nou raple ke lapolis li ankò yon fwa detèmine, e sitou atravè sa mizanplas ke l mete, ke l fè yo, notamman operasyon twal darenye a, ke li lanse depi debi mwad novanm nan, ki ap bay rezilta ke l ap bay la, e ke n ap kontinye l konsa pou pèmèt ke, sitou nou nan yon peryòd fen dane, kote se yon peryòd ki atire la grann foul, e dè va e vyen k ap fèt tant a lenteryè, e moun osi k ap soti a leksteryè peyi a, pou yo kapab pase yon bon fen dane. Nan moman yo te arete Anel nan antre vil Jakmèl la, yo te jwenn li an posesyon de 3 fizi e avèk 5 pistolè. Yo t al pèkizisyone toutswit yon otèl ke l ap konstwi nan Jakmèl. Yo te jwenn yon lòt fizi nan otèl sa a. E lè yo rantre avèk li Pòtoprens, pandan tout wikenn nan, seri de pèkizisyon sa yo, yo te kontinye. E dènyè enfòmasyon ke m te genyen, yo te jwenn minisyon nan kèk kote yo te pase, men dènye sa yo gen la an tèm de bilan, m poko rantre an kontak avèk anketè DCPJ yo pou m konnen ki eta davansman ankèt la, men jan m di nou an, nan moman m ap prezante a laprès, a opinyon piblik la, ansanm de materyèl sa yo pou grann près la, n ap kapab di egzakteman de kwa il en est. Apati de operasyon ke lapolis ap mennen la, sa nou rele operasyon twal darenye a. Operasyon twal darenye a, se kisa li ye ankò? Se lefèt ke lapolis ranfòse dispozitif de sekirite li, se lefèt ke lapolis ranfòse mwayen ke ansanm dinite sa yo dispoze pou rann kapasite operasyonèl yo plis pèfòman. E nan sans sa, li bay garanti a tout moun, kèlkeswa sektè daktivite ke w ta ka apateni, e poukwa pa lekòl la, e lòt aktè yo, e lè yo manifeste volonte, m ap pale de paran yo, m ap pale de direktè detablisman yo, m ap pale de elèv yo, men bò kote lapolis, e dispozisyon ki pran, se ranfòse tout inite yo. Premye inite ki konsène pa sa, se inite ki konsène pa sikilasyon woutyè la, e kote dè dispozisyon, kote dè enstriksyon li klèman pase, e pou rann fluid sikilasyon pyetòn e sikilasyon motorize. e lòt inite ap gen pou vini an ranfò a polis jiridiksyonèl yo, e pou rann yon prezans bokou pli aktiv sou espas piblik la, pou pèmèt ke kèlkeswa moun nan, kèlkeswa sektè daktivite ke li ye, pou l kapab rive vake aktivite l dans les meilleures conditions de sécurité. Lanmò yon wo kad nan lapolis la, e yè swa se avèk anpil konstènasyon ke kòmandman lapolis la t ap aprann lanmò enspektè jeneral Michael Lysius, 54 ans d'âge, ki te entegre lapolis la sou konkou kòm komisè de polis e ki pase plizyè pòs. E nou raple nou tan ke l te fè nan direksyon polis jidisyè e kòman l te konn ap demantle des gangs armés e kòman l t ap lite kont fenomèn kriminalite a. E dènye pòs li, se sèvis ransèyman ke l te okipe avan ke l te vin afekte nan kabinè direktè jeneral la. E nou kapab di, lè lapolis te rive sur place avèk otorite jidisyè yo, alò kantite de dwouy ke yo te jwenn sou lye krim nan, pa mwens de 13, ta kab fè nou konprann ke se yon krim premedite, men pou lenstan, koleksyon done yo ap fèt, lapolis jidisyè li sezi de dosye sa, e y ap mennen ankèt la jiskaske nou kapab di egzakteman ki sikonstans ki te konkourir a ak sa. Lòt dosye, se dosye ki konsène 2 polisye ki viktim yè sou wout nasyonal nimewo 1 an, a Akayè pli presizeman, kote polisye yo, nan kad atribisyon yo, pou yo pèmèt aske chak moun rive jwi de dwa à la liberté de la circulation ke yo genyen, e yo te gen pou misyon pou y al debarikade plizyè twonson wout sou nasyonal nimewo 1 an. Bon, malerezman, gen bandi ame ki te amize yo, tire an direksyon lapolis, e se konsa gen 2 polisye CIMO ki atenn de pwojektil e ki te vitman evakye nan yon sant ospitalye pou yo te ka pran swen ke ka yo nesesite. Lòt dosye, se dosye ki konsène tuerie Mariani an, e kote lajistis de pè avèk otorite polisyè yo nan jiridiksyon an te rive dekouvri, alò, konstate kadav 3 jèn gason, e te gen 2 lòt ki te blese. Alò, pami sa ki te mouri yo, genyen Ti Pierre, ainsi connu, genyen Harold, ainsi connu, e Ricardo Pierre Paul. 3 mesye sa yo, lapolis avèk lajistis de pè te konstate kadav yo, e tandike Montero Stevenson e Nidoubi Frelon, se 2 non jèn gason sa yo ki te blese. Fè a se kisa l ye? Yo rapòte nou ke se te jèn mesye sa yo ki te nan yon anbyans festiv nan lakou lakay yo, antre ami. E malerezman, se nan moman sa gen de bandi ame ki te deside tire an direksyon yo, e jan m sot di nou la, 3 nan yo rive pèdi lavi yo nan kondisyon sa e 2 lòt blese. E kèlkeswa moun nan, kèlkeswa sektè daktivite ke li ye, pou l kapab rive vake aktivite l dans les meilleures conditions de sécurité. Lanmò yon wo kad nan lapolis la. E yè swa, se avèk anpil konstènasyon ke kòmandman lapolis la t ap aprann lanmò enspektè jeneral Michael Lysius, 54 ans d'âge, ki te entegre lapolis la sou konkou kòm komisè de polis e ki pase plizyè pòs. E nou raple nou tan ke l te fè nan direksyon polis jidisyè e kòman l te konn ap demantle des gangs armés e kòman l t ap lite kont fenomèn kriminalite a. E dènye pòs li, se sèvis ransèyman ke l te okipe avan ke l te vin afekte nan kabinè direktè jeneral la. E nou kapab di, lè lapolis te rive sur place avèk otorite jidisyè yo, alò kantite de dwouy ke yo te jwenn sou lye krim nan, pa mwens de 13, ta kab fè nou konprann ke se yon krim premedite. Men pou lenstan, koleksyon done yo ap fèt, lapolis jidisyè li sezi de dosye sa, e y ap mennen ankèt la jiskaske nou kapab di egzakteman ki sikonstans ki te konkourir a ak sa. Lòt dosye, se dosye ki konsène 2 polisye ki viktim yè sou wout nasyonal nimewo 1 an, a Akayè pli presizeman, kote polisye yo, nan kad atribisyon yo pou yo pèmèt aske chak moun rive jwi de dwa a la liberté de la circulation ke yo genyen, e yo te genyen pou misyon pou y al debarikade plizyè twonson wout sou nasyonal nimewo 1 an. Bon, malerezman, gen bandi ame ki te amize yo, tire an direksyon lapolis, e se konsa gen 2 polisye CIMO ki atenn de pwojektil e ki te vitman evakye nan yon sant ospitalye pou yo te ka pran swen ke ka yo nesesite. Lòt dosye, se dosye ki konsène tuerie Mariani an, e kote lajistis de pè avèk otorite polisyè yo nan jiridiksyon an te rive dekouvri, alò, konstate kadav 3 jèn gason, e te genyen 2 lòt ki te blese. Alò, pami sa ki te mouri yo, genyen Ti Pierre, ainsi connu, genyen Harold, ainsi connu, e Ricardo Pierre Paul. 3 mesye sa yo, lapolis avèk lajistis de pè te konstate kadav yo, e tandike Montero Stevenson e Nidoubi Frelon, se 2 non jèn gason sa yo ki te blese. Fè a se kisa l ye? Yo rapòte nou ke se te jèn mesye sa yo ki te nan yon anbyans festiv nan lakou lakay yo, antre ami. E malerezman, se nan moman sa gen de bandi ame ki te deside tire an direksyon yo, e jan m sot di nou la, 3 nan yo rive pèdi lavi yo nan kondisyon sa e 2 lòt blese.